Bonsoir, bonsoir tout moun, kòman nou ye? M espere tout moun anfòm, m espere tout moun trè byen. Donk, non pa m se Vanessa, Vanessa Jean Baptiste. Donk, mwen toujou sou rezo yo ap pale de yon estrateji. Sa ka rive si w ap gade videyo sa, se paske ou te wè m t ap pale de estrateji an, ebyen mwen voye w vin gade videyo sa. Donk, de kisa estrateji a li menm li pale? Donk, se yon bagay ki vrèman senp, kote ke avèk telefòn sa ki deja nan men w lan, ansanm avèk rezo sosyo sa yo ke w deja genyen ki se Facebook, Instagram, TikTok, etc. Ebyen, ou kapab fè lajan ansanm avèk yo. Kòman sa ap fèt? Ebyen, aprè ke nou menm nou fin pale la, donk ou fin tande sa ke mwen pral di w lan, ou enterese pou kapab fè lajan ansanm avèk yo, ebyen, w ap sèlman gen pou kapab fè m konnen, epi de la m ap eksplike w kòman w kapab demare nan opòtinite sa ansanm avèk nou. Donk, se yon mouvman ki rele 1000 fanmi, kote ke nou vle rive avèk 1000 fanmi ayisyen ki lib finansyèman, ki gen ase lajan nan men yo, pou yo kapab fè sa ke yo menm yo vle. Donk, ou menm, ou kapab youn nan 1000 fanmi sa. Donk, nou ap gade la, se pa yon jwèt ke li menm li ye pou mwen. Donk, se yon misyon ke mwen mwen genyen, kote ke nou ap travay pou kapab rive avèk 1000 fanmi ayisyen ki lib finansyèman. Kòman sa fèt? Donk, anndan mouvman an, lè ou fin demare ansanm avèk nou, nou ba ou yon website, kote ke ou pral gen pwòp website ou, kote ke online, w ap gen shop ou, w ap gen shop online ou, kote ke w ap gen plis pase 40 pwodui ladan, ke ou kapab vann nan plis pase 150 peyi. Donk, aktyèlman la, si ou menm w ap viv Ayiti, ou gen yon moun ki ap viv Etazini, donk w ap kapab vann li pwodui a. Si ou gen yon moun ki ap viv Kanada, Lafrans, Sendomeng, Chili, etc. Donk, ou kapab vann li pwodui a tou. Donk, ki pwodui nou genyen nan konpayi an? Donk, nan konpayi sa, nou genyen pwodui pou kapab pèdi pwa, nou genyen pwodui pou kapab pran pwa. Mayo sa ke w ap gade sou mwen an, se youn nan pwodui ke nou menm nou genyen yo, pou kapab pèdi pwa. Nou genyen pwodui pou fè cheve pouse, nou genyen pwodui pou fanm ki frèt, nou genyen pwodui pou moun ki genyen bouton, nou genyen pwodui pou doulè, nou gen yon pakèt pwodui, plis pase 40 pwodui. Ebyen, kòman ou pral fè lajan sa? Genyen opòtinite pou kapab fè lajan 5 fason nan opòtinite a. Premye fason ou fè lajan, se chak fwa ou menm ou vann youn nan pwodui sa yo sou website ou a. Donk, chak fwa ou vann yon pwodui sou website pa w la, ke mwen menm mwen pral ba ou la, apre ke ou menm ou fin gade videyo a, oubyen nenpòt moun ki te voye w vin gade videyo a, li pral ba ou apre ou fin gade l. Ebyen, kote ke ou menm ou vann pwodui a, ou fè 20 dola ameriken sou plas. Donk, imajine w si ou vann yon yasote, ki se youn nan pwodui ke nou genyen ki pèmèt ou pèdi pwa. Ebyen, kote ou vann moun sa, yon moun ki Etazini, li mande w li, li ta renmen pèdi pwa, ou vann li yon pwodui, sou plas ou gentan mete 20 dola ameriken nan pòch ou. Donk, si ou vann 2 pwodui nan jounen an, ou deja mete 40 dola ameriken nan pòch ou. Si ou vann 10 pwodui nan jounen an, donk sa li egal avèk 200 dola ameriken ke w ap mete nan pòch ou. Donk, imajine w kounye a la, si ou vann 10 pwodui chak jou pandan 30 jou, ki se yon mwa, ebyen, ou deja mete plis pase 6000 dola ameriken nan pòch ou. Donk, chak fwa ou vann yon pwodui sou website ou an, konpayi an li ba ou 20 dola ameriken. Premye fason vrèman senp. Dezyèm fason, se kòman li ye. Chak fwa ou ede yon moun pou li kapab konprann biznis lan, ou ankouraje l pou li fè biznis tou, donk ou antre l nan team pa w la, ke ou menm ou pral gen la, kou ou fin pale la ansanm avè m la, ou kòmanse biznis lan, ou pral yon lidè, ou pral yon antreprenè, e anplis ou pral yon moun ki endepandan, ki kapab fè lajan ansanm avèk rezo sosyo. Donk, chak fwa ou menm ou fè yon live sou rezo sosyo yo, oubyen ou pale avèk yon moun, ebyen ou fè yon TikTok la nan videyo, moun yo vide sou ou la, yo vle antre nan biznis la, yo vle konn estrateji a tou. Ebyen, ou ede moun sa pou li kapab demare biznis li an. Ebyen, chak fwa ke yon moun afilye ansanm avèk yon pakè, ebyen, konpayi an li ba ou soti 20 dola ameriken, rive jiska 500 dola ameriken, depann de pakè ke moun sa li menm li pran, pou li kapab antre nan biznis la ansanm avèk ou. Donk, rapidman la, aswè a la, si ou gen yon moun ki antre avèk ou, avèk yon pakè ki gen 2, ebyen, ou deja mete 40 dola ameriken nan pòch ou. Si ou gen 10 moun ki antre, ou deja mete 400 dola ameriken nan pòch ou. E sa ki pi enpòtan an, se ke ou kapab fè ni premye fason an, ki se vann sou website ou an nan 150 peyi an, e anplis, pou kapab fè pale ansanm avèk anpil moun, yo antre nan team ou an tou, donk ou kapab fè toulède sa yo ansanm. Twazyèm fason, ki se fason mwen pi renmen an mwen menm, se fason kote ke w ap fè lajan pandan ke w ap dòmi an. Sa li menm li rele rezidyèl. Rezidyèl la se yon lajan ke ou menm ou fè anpil fwa pou yon travay ke ou te fè yon sèl fwa. Donk ki egzanp de rezidyèl nou genyen? Yon atis. Pa egzanp, nou konn Rutshelle ki se yon atis. Ebyen, Rutshelle fè yon mizik yon sèl fwa, men mizik sa ka fè 2 zan, 3 zan, 5 an, 10 an l ap jwe, e li kontinye ap fè lajan pou li chak fwa ke yon moun tande l, alòske l te fè mizik la yon sèl fwa. Ebyen, nan konpayi sa, nan biznis lan, nan 1000 fanmi, nan mouvman an, ebyen, nou pèmèt ke jèn yo, chak fwa ke yo antre yon moun nan biznis yo, nan team pa yo an, ebyen, toutan moun sa yo menm yo kontinye ap travay, ebyen, ou kontinye gon lajan ke w ap fè de lajan ke moun sa li menm l ap fè. Se pa paske konpayi an retire nan lajan moun nan, men pito se paske ou te vin avèk moun nan, konpayi an ba ou kòb sa, li fè w kado l, paske moun sa li kontinye ap travay. Katriyèm fason, se lè ke moun fè 50% sou travay ke team ou an li menm li ap fè nan premye nivo a, ki se anpil anpil lajan. E dènye fason, se lè konpayi an li menm, Li ba ou pansyon, ki se 1500 dola ameriken, ke konpayi an fè w kado chak mwa lè ou rive nan ran ki rele direktè nasyonal la. Aktyèlman la, mwen menm, mwen se yon direktris nasyonal, donk mwen genyen pansyon sa. So, sa se 5 fason ke ou kapab fè lajan nan biznis la. Donk, si ou genyen telefòn nan men w, ou genyen entènèt nan men w, ou genyen rezo sosyo yo nan men w, donk mwen pa wè pou ki rezon ou pa fè lajan ansanm avèk yo. Mwen menm pa jou, mwen fè alèz 300, 400 ou plis dola ameriken ansanm avèk rezo sosyo. E mwen genyen plis pase 2000 jèn ayisyen ki nan team nan tou ki ap fè anpil lajan. Nou gen moun nan team nan ki ap fè 20 dola pa semèn, nou gen moun k ap fè 100 dola pa semèn, nou gen moun k ap fè 1000 dola ameriken pa semèn, nou gen moun ki ap fè 2000, 3000, 4000 dola ameriken pa semèn. Donk, toutan ou vann plis pwodui, toutan ou enskri plis moun nan biznis ou, donk se konsa ke ou menm ou ka fè plis lajan ansanm avèk rezo sosyo. Donk, kesyon pa m pou ou kounye a la, kisa ki kenbe w pou kapab pa fè pwòp biznis pa w? Kisa ki kenbe w pou kapab pa fè lajan ansanm avèk telefòn sa ke w deja genyen an? Donk, si w deja gen telefòn nan, ou deja gen entènèt la, ou deja gen rezo sosyo, poukisa ke w pa fè lajan ansanm avèk li? Poukisa ke w pa retounen vin jwenn mwen la pou di, Madam Vanessa, mwen vle pou m kapab genyen pwòp website mwen, oubyen moun ki te voye w vin gade videyo a, tounen al jwenn li, di mwen vle genyen pwòp website pa m, pou m kapab gen pwòp biznis pa m online, pou m kapab endepandan, pou m kapab chèf tèt mwen, pou m kapab yon patwon, pou m kapab fè lajan ansanm avèk telefòn mwen. So, pa ezite, kou w fin gade videyo a la, tounen al jwenn moun ki te voye w vin gade l lan. Si se mwen ki te voye w vin gade l, tounen vin jwenn mwen sou WhatsApp lan. Di Madam Vanessa, mwen vle demare biznis lan, mwen vle kòmanse. M ap montre w kisa pou fè pou kapab demare. Aswè a la menm pou kòmanse fè lajan ansanm avèk nou. So, ekri m kounye a, m ap tann ou. Tchaw, tchaw.